Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Swete ke nou anfòm. Jodi a nou vin fè yon lòt bagay. Jodi a nou vin reponn rapid yon kesyon yon fanatik poze nou sa fè kèk tan. E fason ke li ekri a, mwen wè ke li vrèman timid. Donk se kesyon li an ti jan parèt dwòl, men pou mwen li pa dwòl. Sa ke li te di mwen? Li te di mwen li ta renmen konnen a kisa mwen fè videyo m yo. Mwen te ri, mwen te ri, epi mwen di, e sa pa yon pwoblèm pou mwen pou ke mwen esplike a kisa e kòman mwen fè videyo Samtop yo. Byen vit, m ap di nou ke tout videyo nou wè sou chanèl Samtop yo, se mwen menm ki fè yo. Kit se videyo nou wè m fè piblisite pou biznis mwen ki se Samtop Recharge Online, kit se tout kote y ap di, Samtop bay pi bon sèvis. Nan zafè vann minit nou a, nou se top la. Zanmi mwen se pa manti. Plis pase 2000 ajan tout kote ap fè biznis yo mache. E ou menm ki poko rantre, se moman pou pwofite. Samtop li ye, yeah, yeah. Nou vann minit nan tout peyi. Ou te mèt Chili, Brezil, Sendomeng, Etazini. Vin nou fè biznis nou an. Samtop. Kit se videyo nou wè nan moman an la, m fè yon pil videyo an espanyòl, men se pa vwa pa m. Donk se yon lòt pwogram mwen itilize pou ke mwen kapab touche kominote espanyòl la. Donk ki vrèman bon pou mwen. E se. Me encantan los perros. Creo que son seres hermosos con quienes compartir la vida. Ahora te voy a presentar un listado de los cinco mejores cortapelos para perros. Bon pou mwen. E se mwen menm ki fè montaj yo pou ke m jwenn vwa, pou ke mwen jwenn imaj, donk se mwen menm ki fè yo. E videyo ke nou wè vizaj mwen parèt e m ap pale avèk nou an kreyòl, donk se mwen menm ki fè yo tou, se mwen menm ki filme yo. Donk, mezanmi, m pral esplike nou a kisa e kòman ke mwen fè videyo. Premyèman, pou nou ke nou kapab vin yon YouTuber menm jan avè m, e li mande fòk ou gen pasyans. Fòk ke ou vrèman pasyan. Kote ke gen de jou m di, a, m pral fè yon videyo pou mwen vle parèt vizaj mwen, m fè l an kreyòl, e m pale avèk nou. E gen de jou tou, m ap fè videyo an espanyòl, donk m pa bezwen parèt vizaj mwen paske mwen gen yon aksan espanyòl ki diferan avèk yon moun ki fèt nan yon peyi ki pale espanyòl. Donk mwen chwazi yon lòt vwa kote ke mwen peye pou sa pou ke mwen kapab touche kominote espanyòl la. Premye bagay mwen itilize pou m fè videyo m yo, se yon laptop. Modèl la se Aspire E5-57 5G. Donk sa se laptop ke mwen itilize. Nou kapab wè li la. Dezyèm bagay ke mwen itilize pou ke mwen fè videyo, mwen itilize yon souri. E gen moun ki rele l mouse, donk se toujou menm nan, men ni. Yon souri, mak li se Genius. Donk, gen moun ki rele l mouse, mezanmi, se toujou menm bagay la. Donk, men ni. Ok. Pou sa ke mwen itilize l, pandan ke mwen gen laptop, se paske mwen pi alèz lè ke m ap jwe a souri a, paske mwen menm mwen se yon grafis tou, donk mwen pi alèz lè m ap fè desen avèk souri, olye ke mwen sèvi avèk sa ke laptop la ban mwen an. Lòt bagay ankò ke mwen itilize, se yon MacBook Pro, e se Macintosh, anpil moun konn sa, ke mwen itilize pou ke mwen fè videyo, e pafwa lè m pa vle itilize e Windows, mwen sèvi avèk Macintosh sa. Lòt bagay ke mwen itilize, mezanmi, se yon fon vè. Yon fon vè, mwen mete l dèyè mwen, yon fason pou ke m kapab chanje fon oubyen pou m kapab itilize yon lòt imaj dèyè do mwen. Pa egzanp, sa nou wè dèyè m nan la, nou ka wè yon mach eskalye, yon lòt pòt, yon fenèt. Donk, se pa kay mwen, se yon imaj ke m ap montre nou, ke mwen itilize pou ke mwen kapab fè dèyè do mwen bèl. Donk, sa k pèmèt mwen fè l tou, se fon vè la ke mwen mete ki pèmèt mwen kapab fè l. Lòt bagay ankò, mezanmi, mwen itilize se yon kamera. Tou de laptop sa yo ke m gen an, mezanmi, yo vini avèk kamera yo. Men, mwen pa satisfè a 100%. Yo vini ak bon kamera, men mwen pa satisfè avèk 100% e imaj yo. Se sa k fè ke mwen sèvi avèk e kamera sa a. Ok. M ap toujou kite imaj la la pou nou wè. Ok. Kamera sa a se yon Canon. Ok. Vixia HF R 800. Donk, men pri li tou. Donk, se pri li sou mache a. Donk, se avèk kamera sa a mwen sèvi pou ki m fè videyo m yo. Donk, jan nou wè la, mwen gen tou yon trepye ki kenbe kamera pou mwen dèyè do laptop mwen ki pèmèt ke ou kapab wè m pandan ke m ap fè montaj sa. Bon, yon lòt zouti enpòtan ke nou itilize se Camlink. Se ti jump sa ke n ap gade la, men ni. Li pa sèlman li menm ke mwen itilize, gen yon lòt ki rele HDMI Video Capture. Donk, li gen menm fòma sa, sanse yo jwe menm fonksyon. Donk, fonksyon ke li jwe, li pran imaj nan kamera ke m ap itilize a, Canon nan, epi l mete l anndan òdinatè a pou mwen. Donk, san li menm, mwen pa t ap kapab fè anrejistreman videyo sa. Donk, sa a se youn nan pyès enpòtan nan videyo ke n ap grave yo. E lòt bagay ankò mezanmi m itilize ke m pa ka retire pou nou wè la, m ap montre nou, m sèvi avèk limyè tou. M sèvi avèk 4 tip limyè pou ke ou ka wè m jan ke ou wè m nan la, byen klere. E si m ta eseye etèn youn, ou ka wè imaj la on ti jan e devye, wè. Nou ka wè sa, wè. Nou ka wè. Nou ka wè, imaj la kòmanse ap devye. Donk, se konsa ke mwen itilize e limyè mwen. Bon non, mezanmi, lòt bagay ke mwen itilize pou m fè videyo m yo se yon kas. Donk, se pa tout lè ke mwen mete l, men li enpòtan pou mwen pafwa, m konn fè videyo avè l, ok, e mwen chanje kas, m pral montre nou nouvo kas ke mwen achte kounye a. Mwen pa sèvi avè l tout tan pou ke m ap fè videyo pandan ke m ap anrejistre tèt mwen, men lè ke m ap fè edisyon yo, mwen sèvi avè l pou m ka jwenn son ke mwen bezwen yo. Donk, mwen chanje, m gen yon nouvo, donk se li menm sa. Li rele Hyper Cloud Stinger Core. Donk, se konsa ke li rele. Donk, men pri li sou mache a kounye a. Donk, ban m tou ouvè l pou ke nou ka wè. M ap tou dekachte l devan nou la. Wè, men kas la. Men kas la. Ok. Ok. Ay. Men ni, nou ka remake ke mwen vrèman bèl avèk kas la. Mwen retire l. Lòt bagay mezanmi ke mwen pat konn itilize, se mikwo. E m pat konn sèvi a mikwo, men m vin remake li enpòtan pou ke ou gen yon mikwo lè w ap fè videyo. E lontan m te konn sèvi avèk mikwo òdinatè a. Donk, lè m kòmanse wè ke m sipoze chanje nan 2022, m sipoze chanje e kalite son, li vrèman enpòtan. Ou menm k ap fè YouTube, ou vle e satisfè kliyantèl ou yo, oubyen moun k ap swiv ou yo, donk ou sipoze konnen son ou sipoze nòmal. Se pou sa, nan rechèch ke m ap fè, m tonbe sou mikwo sa. Donk, mikwo sa, mwen jwenn li, donk m achte l. Li vini jodi a, epi m di jodi a pandan ke m ap fè videyo a, e m ap tou prezante nou l. Donk, m ap tou ouvè l devan nou. Donk, men pri li. Donk, nou ka remake e li gen yon ti pri kanmenm. Donk, sou mache a, se pri li. E men ni, men mikwo a. Donk, sa se nouvo mikwo ke m pral itilize e m pral eseye l pou nou. Ya. Sa. Sa a se yon kab USB ki vini avèk mikwo a. Ok. Donk, ok. M pa ko konn anpil bagay de li. M pral aprann kòman pou ke mwen itilize mikwo sa a. Men antretan, m ap ploge li la. E... Bon, mezanmi, kòman nou ye? Swete ke nou anfòm. Donk, nou ka note diferans lan. Donk, nou ka remake vwa mwen la pi grav. E se sèten, donk, lè w depanse, kalite a ap vrèman diferan. Donk, an nou retire l pou ke m mete videyo a jan ke li te ye avan. Donk, m ap fini l jan ke l te ye avan. E m pwomèt nou tout videyo ke m gen pou m itilize mikwo sa ap la. Lòt bagay ke mwen itilize, e trè byento m pral fè yon lòt videyo espesyal pou li tou, se pwogram pou ke mwen anrejistre videyo a. Donk, e pou m parèt sou òdinatè a, e jan nou wè m nan la a, e li pa senp, se yon pwogram ki rele OBS Studio ke mwen itilize, e se vèsyon 27.1.3 ke mwen itilize 64 bit. Donk, se li menm ke mwen itilize, ok? Mwen itilize ni sou Windows, ni sou Mac. OBS a, se yon pwogram ki sanse konplètman gratis, m pa peye yon goud pou li jiska prezan, e m pa konn pi devan si yo gen pou m fè m peye. M sanse pral gen 2 zan la de m ap sèvi avèk li, e pa touche m yon goud. E lòt pwogram ke mwen itilize pou ke mwen fè videyo, mezanmi, li rele Movavi Video Suite. Movavi Video Suite, se yon pwogram ke lè ke m fin anrejistre videyo m yo sou OBS, m ale avè l sou Movavi, lè sa a, m al retire pawòl ke mwen di ki pa bon, oubyen yon jès ke m te fè nan videyo a. M pa vle jès sa a parèt, m ale sou Movavi, epi m ale fè edisyon an, epi mwen retire son an, oubyen imaj la, oubyen jès la, yon fason pou ke videyo a ka parèt pwòp. Nou ka remake kèk jou la m vire sou kominote latino a, m lage anpil videyo espanyòl kote ke mwen pa parèt ladan yo. Donk, pwogram mwen itilize pou m chwazi nenpòt sijè ki vin nan tèt mwen epi m di, non sèlman m ap travay pou Ayisyen, m ap travay pou moun ki pale espanyòl tou. Donk, pwogram sa a, li rele Natural Readers. Donk, m pa konn si pwononsyasyon an byen, jan ke mwen di l la. Donk, se li menm, men ni. Li pa gratis tou. Donk, fò w peye li, panse si w gen yon 50 dola ameriken nan men w, donk, sifi pou ke ou pran yon plan anyèl, kote ke w ap gen yon pil vwa. Se pa sèlman espanyòl li gen anndan l, li gen vwa moun ki pale anglè, li gen vwa moun ki pale espanyòl, fransè, anpil lang ladan l. Donk, sa pral depann de ki oryantasyon, ki kote ke ou vle mennen kanal ou a, ki kominote ke ou vle touche. Mwen menm sèlman di m ap pran espanyòl avèk kreyòl, donk m touche moun sa yo sèlman, m pa bezwen anglè. Ou menm, ou gen dwa di se anglè w ap pran, paske anglè ka pral ba w plis kòb nan kanal ou a. Donk, se chwa pa w. E pou imaj yo, donk m sèvi a yon pwogram tou ki pa gratis, ki rele Pixabay, e yon lòt ankò ki rele Storyblok. Donk, se de sa yo, Pixabay e Storyblok, mwen itilize pou m jwenn foutaj yo, pou m jwenn videyo yo, pou m jwenn imaj yo, pou ke lè ke m ap pale de yon sijè, pou m ap fè imaj ki koresponn yo parèt youn aprè lòt. Mezanmi, e m ap fè yon videyo espesyalman pou chak separeman. Donk, m te vle fè w konnen tout sa ke mwen itilize pou ke mwen menm mwen fè videyo ki pou satisfè w, ou menm ki pale espanyòl, m pa konn si w konprann sa m di a. Donk, ou menm ki pale kreyòl, pou m satisfè w tou. Ou menm ki ta renmen achte youn nan pwodui sa yo, m ap kite link yo anba nan deskripsyon videyo a, w ap kapab achte yo epi ou kòmanse videyo pa w yo. Donk, epi, m pa kwè m pa di w tout bagay zanmi pa m ki te poze m kesyon an, e repons lan m te sere l pou ou, e m te di tou ke m p ap di w li sèlman, m ap di l pou tout moun konnen, e si yon moun enterese pou y al konnen kòman yo fè yon videyo tankou jan ke m fè l la byen bèl, donk se sa yo ke mwen itilize. Donk, m pa konn sa w ap tann zanmi pa m, sa w ap tann kounye a menm. Si w di ke ou vle yon youtubè menm jan avè m, donk fòk ou depanse e fò w bay tèt ou tan, fò w pa parese pou ke ou vin yon youtubè. Donk, rele m, ekri mwen nan kòmantè, di mwen Samuel, mwen achte tout pwogram yo, kounye a mwen se yon youtubè menm jan avè w.